fè kounya Rony? M pa wè mwen menm nèg la menm, fò m al mache pou li. Alo. Sa k ap fèt? M la wi, ou menm? Wi. Enben pa gen pwoblèm. Ou fèk wè m lè fini kounya w bezwen rankontre avè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, menm kote n te kwaze a, sa pa yon pwoblèm, n ap wè la ankò. Men mwen menm, si pou m avèk yon nèg, fòk a jere bil mwen, paske m plen bil sou kont mwen, fòk ap spend mwen. Ebyen ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah, hello. Hey, ¿qué quieres? Are you free, are you? Sí, para allá no me ven allí. Ah, dame un tres mansita. ¿Mansita? Sí, un fleco. Refresco se dice. ¿Hace cuánto? 30 pesos. 30 pesos. Ajá. Pero compré dos refrescos porque esa masita lo va a ayudar. Ah, está bien. Fò m voye bagay sa yo manje. Ale, m ap fout lon rezen. Pase nèg andeyò renmen bagay rezen anpil. Ou konprann? Ban m monnen machann. Se dice, dame un momento, por favor. Está bien. Está completo. Está completo. Claro. Ya, está bien. Ok. Dame una funda, por favor. La funda le cuesta 5 pesos. Oh, oh, no. Claro. C'est gratuit. No, 5 pesos. Oh, no, c'est maldita, no. Ey. Ayúdame, por favor. Ya, me voy. Ah, ok, wi, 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 bliye. Yo nan wout la? Ah, ok, ok. Salut. Kòman w ye? Sí. Kòman w ye? Kòman w ye, mi amor? M pa tande w menm non. Epi blòdè a gen la menm, di m non, kòman bagay ap pase, m te pale avè l. Non, ou konnen m te di konsa fò n te sou blòdè a, pase mwen avè w nou p ap ka sou bagay yo menm, pase kòman bagay yo ye, ou konnen medam yo fòkè menm, e blòdè a fò nou jere l, kòman n ap jere sans sa menm. Ebyen, ann fè ti chita pou n pale. Men sa li pa li chwa non baz. Se mwen fè, e bèl moun se mwen fè. Ou okipe? Oh, bon mwen bèl moun mwen fè, ou okipe. Ah, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa ladan tou, ok? Di m byen men kòman ou jere bagay sa, èske madanm ou pa konn jere bagay sa? Ah, konnen. Sa w te fè, w te tcheke lòt patnè a? Monchè, m poko tcheke misye menm. E m te tcheke misye lakay li a, defwa m pa t jwenn. Ya, sot achte sa yo pou ou la baz. Mèsi man, bòs la. Ah, wè, bon bagay. Wi, wè sa. Ay, bon ji, bon bagay. Sa sa ye la bòs la? Sa ye lo refresco. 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 Sa w panse, sa rele. Kòman sa rele? Sa rele mansita. Mansita? Si. Ok, bòs la. La. M ba w youn, m pran youn. Pot zen pou nou. Oh, ban m zen pitit. Depi Ayiti nou gen zen, pa gen zen menm. Ebyen sa n ap fè, medam yo vini. Ah, men konsa li ye menm. Depi medam sa yo la. Depi medam yo vini. Eh, cheri, m ap vire devan men si pa egzanp ou pa ta mèt twa lakay la, pase m ta tounen la ankò. Ok, talè. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Depi lotèl vini bay zen, vin ban m zen pitit, ta ban m zen. Bagay sa e kola yo rele yo Ayiti. Epi kola Ayiti yo pi gwo ke sa. Poze w menn, an atandan, patnè a poko vin de w la, m pral rele misye pou l ka vin chache w menn. Ok? Bwè, manje, epi ou konprann. Ya. Bon sa, sa Ayiti yo pi gou. Ah bon anpil. Sa Ayiti yo pi gou. Wè. Ou ba. Siyifi rezen, rezen. Ou ba. Men. Sa Ayiti yo pi gou. E vre? Nou lakay se lakay, nou pa ka jete pwodui lakay, ou konprann? Ayiti yo pi gou. Enhen, yo bon. Yo bon. Mwen sa, m pa si tèlman renmen sa. M pi renmen sa Ayiti yo, sa yo m pa renmen anpil, m renmen sa konsa. Ayiti yo pi gou ou mèt degaje w ak sa. Gon lòt bagay ki rele floutòp, nenpòt lè m al achte li, m ap achte pou ou. M pral regle w, ou mèt poze w. Ou tande? M pral regle w. Ou konnen fò mache avè m pou w ka fè m e lòt semèn nan. Wè ou gentan menm ti mayo la, m wè ti mayo la sou mwen. Lage l la, lage l la, lage l la. Poze w, m pral mennen w tout kote. M pral mache avè w nan Sendomeng kòmsi w te fèt nan tè a. Ou anvi wè m pou nou pale. M di l bon, si l pa ka jere bil mwen, m pap ka ansanm avè l. Sa w fè menm? Kisa l di w ankò? Li di l ap tann mwen, m ap tann li men kote m te rankontre avè l m pa konn. Men ou bèl, e tèt gason an kale konsa? M poko fè way non pitit. Pitit vini moutre de bèl ti seri sandal souple. Pou achte youn ba sista, ou konnen ki tèt gason an kale. Ah ou konnen sista depi m jwenn Gade youn, gade kòman sa bèl. Oh sa vrèman bèl. Pou achte youn bay sista w, m tèlman anvi gen youn. Pozo, fò m jwenn ti mawozo sa pou m mete l bò l pitit. Bon, w ap vin nan men mayo w pa pote pou mwen pitit. M raz pitit, m raz. Ou konnen peyi bloke, m pa ka soti pou m al achte anyen, peyi bloke, ou konnen bagay yo poko ouvè. Men ti wole ouvè, ti bagay, ti jumbo, ou te ka pote ti bagay. Ah, sa pa nan panse mwen menm, men zen m vin ba nou, sa pa nan panse mwen menm. M konnen depi lontan ou men zen, men ki yo fè zenyèz konsa? Zenyèz. M pa konn kote w menm. Ekip ta de bèl de dominikèn mwen lage nan men w piti. Pozo. M ap peye pou ou. Ah, ok. Ah, se bon nèg byen Non, m son bon nèg. E ou k pa wè m son bon nèg, men m son bon nèg. Men ou fè m pase anpil mizè. Ou fini klasik. Dayè bòs la, ou di Kongo renmen sa yo. Sanble ou plis renmen yo pase Kongo. M pa renmen sa yo. Li bon, li bon. Chita la mwen m nan lari a m ap chache zen pou ba nou. Nou pa janm ban m yon ti zen non. Men m pa damou, m pa gen zanmi, m pa nan tripotay, kòman m fè bon zen. Men chita la chita. E ou renmen zen, depi piti ou renmen zen. Manman m te e manman m. Sa nou gen nou pale konsa? Oh, fò nou pale pitit, e zen, ou pa konn e zen. Mwen m di kisa twa zuzu pitit. E gade nèg la tout jounen. Konbyen ti rad m voye sou mwen la m pa ta pral okenn kote pitit. Ou konnen sa w ap fè a pa bon. Lè w fè pitit malere a vann, men si se sa l te gen ann Ayiti, pou li konnen l ap vin byen pase isi, epi ou fè l pase mizè nan raje konsa bòs la, li pa bon menm non bòs la. Aa, m pral di w yon grenn bagay. Ou konnen Sendomeng, tout koukou klere pou jou. Se sèl fason m te ka fè pou m fè kòb mwen menm. E ou menm tou lòt semèn nan la gade, ou pral plen kòb nan mouda w. Ou tande sa m di w? M konn Sendomeng tout koukou klere pou je men bòs la, se pa konsa pou fè bagay yo non. La ou pa pral vin di m tout koukou klere pou je w se yon fason pou klere pou kòb pa w la non. La e kòb ou pral fè. Lè m pa la, yo rele m, m ap refere w moun. Al dèyè moun epi kòb la vini nou separe. Ebyen bòs la nou deja fè kòb men sèl bagay se map di nèg mwen sa ou 3000 dola map fò ban mwen pase li te peye w deja. Pa bliye sa m di w, m di w wè la, pa di pèkseswa moun anyen ok, si w pale, m ale avè w. Kòman m ale a? M ale avè w. M fini avè w. M fini sa m di w lan. Ou pale, m ale avè w. Epi pwen ba, m fini. Ebyen bon sa kòm pa gen pwoblèm. Bon, kenbe la pou mwen sista, sista. Alo sista, menm menm kote a wi madanm map tann ou m bezwen pou m di w map tann ou. Dakò chouchou map tann ou. Oh, sa k gen la madanm? Tou lè bagay nan Oh, ou pa bezwen di m, ban m tou lè bagay piti. Ou konnen m pa gen ti tèt zen. Ban m zen. E dèyè sa, mi ou konnen m pa fè m zen mi. Ou konnen ti nèg la, ti mawozo a la pitit jodi a la nan. Li pral renmen pitit. Man, sis, oh non sista, m pa renmen jan w ap aji a non. A cheri, poze w. An tou lè gen kòb se ban m kòb. Poze w Claude. Ou wè depi avè yon ti perik nan tèt mwen, yon ti grèf m bezwen retire pou m pa ka jwenn kòb. Se tèt moun kale wi nan Sendomeng. ou pa bezwen di m pitit. Malere toujou nan Sendomeng tout pou konn klere pou je yo pitit. Ou mèt klere pou je w pou yo. Nèg la pran m nan yon kote menm, m pa janm ka wè, m pa janm ka gen kontwòl li, se pou m fè l jwenn moun mwen. A yon pwoblèm li ye. Shit. Sa pou m fè ankò la, non pou m ta jwenn misye la. Ya, tèt chaje, pwoblèm. Pwoblèm. Oh, wey! Yaka! Sa k gen la la? Sonje m konn wè w menm. Ou rekonèt yon patnè k rele Pedro? Se misye patnè m men nan moman misye ap travay. Yo, monchè, yon misyon misye ban m fè pou li, baz. Sa w konnen? Se yon moun misye ban m moute avè l pou li. Ou konnen m moute a moun nan, baz. Pou m jwenn misye pou m ba l moun nan menm. M ap rele misye nan telefòn, m pa ka jwenn misye, baz. Ebyen, men sa w ap fè. Ou konn nan moman misye ap travay. W ap tcheke m pita, m mennen w kay misye. Kibò w rete? M pa konn kay ou menn. E wè m konn wè w, men m pa ka raple m kote m konn wè w. Ou pa konn dèyè bò Selou a? Anba Selou a w rete? Ya. Nan ki apatamen? Anfas Colmado. Anfas Colmado a? Ya. Enben oke, pita, m ap tcheke w epi ou ka mennen m kot misye pou m ka fè misye jwenn nèg la menm. Paske nèg la lakay la la menm, ou konnen mwen k ap fè tout bagay nan moman de misye gen kèk jou lakay la menm. Mwen m pa gen anyen nan men m, ou konnen tout nèg te nan kwalentèn. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, pita tcheke m. Ya, tato. Ya. Yèt la m delivre kounya la, m jwenn nèg la, bon pita la, tout bagay oke. Ou pa konnen kòman mwen ye, ou renmen twòp. Ou pa konn son tout li menm ye. Bon, m ap tou pran sè, ou gade kòman m ye, epi mwen, ou pa ka plimen pase m konsa? Non, sista, ou konnen m ap gade tèt mawozo nan lari a. Men ou ta ban m bon sè, sè ou mwen ye tou nòmal. Fanm yo pa vin damou. Mwen menm m pè sista, e pa tèt m pa ta kale non, mwen m pè. Bagay mouri. Anben al fèmen. Ou pa ka kale tèt, al fèmen. Non mwen m gen mari m men si m al nan kale tèt gen gason ou konnen. Ey, ey, kot mari w la menm? Ah, li la la. Ti nèg mwen avèk pantalon sa a sou li a menm pete la. Ah, pitit. Kot ou te kwaze a menm a nèg sa a menm? Ah, a li fè yon ti krèm bagay li pale avèm e m santi l mache nan san m. Men kounya twòp moun pale m de skin yo m kòm yo ban m yo ah yo fè m prèske rayi nèg la pou sa wi. Fè nèg sa chanje ti pantalon kayèt sa. M ap achte gwo kanson pou li, depi l bay skin yo m ap kite l. Ou pa ka achte konson tong pou li. M ap achte pou li wi, men depi l pa vle mete yo m kite l paske li gentan abitye. An bon konnen sista, nou pral jodi a la, gen tou lè bagay nan kay la. Men ok, nan bon ti krèm pou sista. Men gen dwa bon ti krèm pou sista. An mwen krèm li? Men m ale pran. Kòman sa va? Sa va. Eskize m wi pou reta difèt ke m yon ti reta, sa va m pran ti Dakò. Cheri, ou konnen m ap soufri depi lontan. Depi lè m te rankontre ansanm avè w la, vrèman lespri m vrèman boulvèse tèlman m ap panse ansanm avè w. Jodi a, se konsa m kòm m te deja abitye. Enben ok, pa gen pwoblèm, èske w ap ka jere m pase kote w ap travay? Oh, se pou sa cheri, pa gen pwoblèm cheri. Wè mwen, w ap gade la, mwen m se yon gwo mayè. Ou konprann sa m di w la? M gen gwo konpayi m ap travay ladan l, pa egzanp, konpayi Punta Cana, m gen konpayi Babalo ankò, se mwen ki reskonsab tout gwo travay sa yo. Wè, ansanm avè m, ou pa gen okenn pwoblèm. Pedro. Oh, ak gen la sa? Ak gen la? Kòman sa ye? Ah, ou konn gen tèt frèt wi. Monchè, m te nan liy nan la men, Philken di m konsa piti a la menm, ou te ap tcheke m depi lòt jou men. Pandan m nan wout la la m sot pase dèyè piti a men. Ah, enben ok, m vin a misye kèk jou wi, ban m tou rele misye pou ou. Rele misye mwen non. Wi, Bobo. Men misye, ou wè gwosè misye? Zanmi pa m! What's up? A gen menm papa? Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen nou la, nou poze men, di m kòman sa ye menm menm? Nèg la kèk jou, m pa konprann. Kòman, ou konnen men nèg al travay, nèg pa gen tan men, se poutèt sa m nan liy nan la menm. Bon, lè a te voye nouvèl ban m di li te vini avan depi bon moman, m di pandan m nan liy nan nèg tou pase pran m al avan, men kòman ou prepare men n ap tou ale wi menm. Monchè, m t ap byen kontan paske nèg pase anpil mizè anvan nèg rive la. Monchè, men poutèt sa menm m fè panse avè w menn, m gentan konnen nan bwa w ap pase mizè menn, w ap soufri anpil. Pase depi w pa gen paspò viza nan men w, se nan bwa w ap pase menn. Bagay ap lèd pou ou menn, chans si God pa pou dèyè w menm menn. Anpil mizè menn. Bon, misye te di se sou. machin, si se Nèg sa yo, papa, nèg sa yo, konsa yo ba w dyalòg, yo di yo ap vin nan machin, depi yo fin pran kòb yo, epi yo fè sa yo konn avè w, e konsa nèg sa yo ye. Men di m byen, ou prepare, men n ap pran ba yo n ale, men. Bagay yo la. Anben, e ou mèt prepare w, m ap vini, m al chache yon bagay la, m ap tounen tousuit, tande baz. M fè twòp jou la. Oh, bon, sa, ou pa gentan kanpe nan wout, kot valiz ou, ou prè menn? M tou prè, m t ap tann ou la, m pa deside rete kay misye ankò. Bon, nèg la blòdè w li, li k vin avè w, monchè, ou pa resi la fèt la fò. Blòdè, vòlè sa. Kòman vòlè a? Misye. Kote valiz la m te voye ba ou a? Se sa l ban mwen, bon, li di li pa t voye anyen pou mwen, se lè m vini la li ban m ti. Li pa ba w yon mayo, yon pantalon m te voye pou ou tout valiz la? Li pa ban m anyen. Li di yo pran yo nan men m. Anben, sa kounye a n ap fè? Nou pral lakay la, m pral depoze w, dekwa madanm mwen ka fè manje ba ou menn, epi m a retounen vin kot misye. Anben atis la, n ap kontinye pale tande baz. Anben ok. Bon, nèg la la, li pa di anyen. Non monchè, m deja konnen kòman bagay yo ye, ou soufri anpil nan wout la menn, fò w ale pou al manje menn. M wè ti vant ou, m gentan konn sa, fò w ale pou al manje menn, la ankò m ap tounen kot misye. N ap pale bòs la.